Kòman l mache? Si m ap antre nan machin sa a, w ap wè, l ap gen yon bouton la. M ap annik peze bouton an, epi pòt la ap sòti. Ok? Epi depi pòt la sòti kounye a, m kapab antre ladan l san pwoblèm. Ok? Nou pral fè yon ti woule machin nan. N a wè sou wout la, tande. Hey! Hey! Babay, Nicole! Lè w ap kondwi Tesla Cybertruck la, se yon machin ki tèlman wo, ou santi w anlè nèt. Lè w ap kondwi l, ou santi w trè konfòtab, w a di se te nan yon gwo SUV ou ye, gwo bout machin prezidansyèl yo, w a di machin kòtèj w ap kondwi. Paske w santi w anlè nèt, ou pa santi chòk yo anba w tèlman machin nan gen wotè pa rapò a anba. Men, konfò li genyen plis, se konfò ki genyen ak volan an. Pa bliye mwen te pale nou li gen yon bagay ki rele steer by wire. Steer by wire, sa vle di m pa bezwen vire volan an pil pou machin nan ka vire avè m. Ou wè sa m vle di w lan? Se pa di, ou wè m pral vire, m pral pran koub sa la, mwen fè yon ti vire l tou piti. Epi ou wè, tout kò machin nan vire. Ok? Nou pral fè yon lòt eksperyans, pa egzanp, m pral fè yon U-turn, sètadi m pral fè yon demi tou nan mitan lari a la,